Jodi a, mwen gen yon resèt trè enteresan pou ou. Rete branche. Non mwen se Muse Bruny avèk Out of the Cities Ministries. Jodi a mwen gen yon resèt ke m konnen tout moun renmen, ki se cheese. Nou gen yon cheese ranplasan ke nou pral montre nou kòman ke nou kapab fè. Nou konnen cheese, anpil moun mete li nan plizyè bagay. Makawoni, lasagna, gen de fwa nou manje li as yon dip, m te ka di yon ti tape nan sòs yo nou konn manje Ayiti yo. Alò, jodi a, m pral montre nou kòman ke nou kapab fè sa jodi a. Cheese sa a, depi w fin goute l, ou p ap janm achte lòt cheese ankò. Ok, men gen plizyè fòm, gen plizyè vèsyon de cheese. So, jodi a, mwen pral montre nou kòman nou kapab fè yon vèsyon. Lòt vèsyon yo ap vini. Men sa ki pi basic, oubyen sa ki pi alabaz la, se li ke m pral montre nou kòman pou nou fè jodi a. Pou nou kapab fè cheese, n ap bezwen sa yo rele nwa, oubyen cashew an anglè. Cashew an anglè, nwa an kreyòl. Genyen moun ki alèji avèk nwa, ki pa ka pran nwa. Nou gen yon lòt resèt ke nou kapab fè pou moun ki pa manje nwa. So, jodi a n ap fè sa avèk nwa, paske se number one, se nimewo 1 resèt ke tout moun bezwen konnen. Jodi a n ap itilize nwa. Answit, n ap itilize nutritional yeast flakes. Nou wè, si nou remake, n ap wè nutritional yeast flakes prèske nan tout sa ke nou fè. Se paske se yon bagay ki vrèman bon. Non sèlman li gen bon gou, li bay sa w ap fè bon gou, epi li high, li gen anpil vitamin B12. Answit, se li menm ki pral bay gou cheese nou pral fè nan cheese jodi a. Si ou pa gen nutritional yeast flakes ladan l, li p ap gen gou cheese ke w ap bezwen an. Epi n ap mete zonyon. Pou moun ki pa gen zonyon sou men, ou kapab itilize, ou kapab itilize poud zonyon. Ok? But jodi an, since mwen gen zonyon an, mwen rache li, m pral itilize zonyon. Answit, n ap pral itilize yon bagay ki rele pimientos. Pimientos se piman dous, se sa ke li ye. Yon moun ou ka fè pwòp pimiento, si w pa gen pimiento, ou gen piman dous wouj. Piman dous wouj lan, ou gen piman dous wouj nan lakay ou. Sèlman sa ke ou gen pou fè, se pou w koupe piman dous lan. Ok, ou ka pran, sa depan de kantite cheese ke w ap fè. Ou ka pran mwatye piman dous, ou ka pran yon piman dous, sa depan de gwosè piman dous lan. Tout sa yo pral depann de ou menm lè w ap fè cheese lan, men aprè ke ou fin wè videyo sa, w ap gen yon pi bon konprann ki kantite pou w pran. Epi exact measurement yo ap sou website lan. Kounye a la, m gen dwa pa gen exact measurement yo la, men exact measurement yo ap sou website lan. Sou ministry website lan. N ap genyen, sa e pimiento an, sa e piman dous lan. So, kòman pimiento fèt? Pimiento se pimientos. Se konsa yo rele l. Pimientos se piman dous ki, m te ka di ki yo boukannen. Kijan ke mwen fè li, m ap vini nan yon lòt resèt m kapab montre nou jan ke nou fè li. Ok, sa se pimiento ke mwen menm mwen fè lakay mwen, oubyen tou ka achte l nan ti boutèy, si w al nan shop ou mande pimientos, ou ka achte plizyè ti boutèy ki deja pare. Ok, epi nou genyen la cornstarch oubyen nou itilize arrowroot powder. Cornstarch oubyen arrowroot powder. So, jodi a m ap itilize arrowroot powder. Aprè sa, n ap bezwen sitwon. N ap bezwen dlo sitwon, epi n ap bezwen seasoning nan, the chicken seasoning mwen te fè, m te montre nou pou nou fè. N ap bezwen sèl, n ap bezwen paprika avèk paprika avèk yon ti cayenne, nou konnen nou renmen ti bagay nou spice. N ap bezwen yon ti cayenne, oubyen avèk paprika, epi n ap bezwen dlo. Ok, n ap bezwen dlo e lèt. Se yon melanj de dlo e lèt ke n ap pral fè jodi a. Ok, n ap pral kòmanse. N ap bezwen yon blender tou. N ap bezwen yon blender. Si nou pa gen blender, nou p ap ka fè li. Epi m pa konnen si nou remake, tout resèt ki mande vinèg, si nou remake sa byen, n ap wè mwen itilize sitwon. Paske nou pa pran vinèg. So, sitwon se yon lòt fason ke ou ka itilize, se yon lòt bagay ke ou ka itilize nan plas vinèg. Ok, premye sa ke n ap mete nan plat nou, n ap mete se nwa a. N ap mete nwa a. Epi lè fini, n ap mete lèt la. M ap itilize yon kòp lèt. Ok, yon kòp lèt pou m kapab blende li. Lè w ap fè bagay sa yo, pa mete anpil likid ladan l pou w make sure ke yo kapab byen blende. Apre sa, lè ke l fin byen blende, answit w ap itilize, w ap mete adisyonèl dlo yo. Ok? Nou pati. Fòk ou make sure, pa gen yon kantite tan, men fòk ou make sure ou byen blende li pou l kapab creamy. Men fòk ou make sure ke tout nwa a kraze, pa gen ti grenn. Si w ap gade byen la. Ok? Pa gen ti grenn ladan ni. Ok? Pa gen ti grenn ladan ni. Apre sa, kounya la, n ap mete rès engredyan yo. Jan ke m di nou, jodi n ap gen yon exact resèt online sou website ministry an. So, pou kounya la, mwen mete 2 tablespoon ti seasoning nou an, ti chicken seasoning nou an. Answit, mwen mete la yon, m ap mete half cup. Sa se yon ka, sa se yon ka cup, so m ap mete half cup. Sa m ap mete 2 fwa l. Half cup nutritional yeast. Oops. Half cup nutritional yeast, sa pa grav. Half cup nutritional yeast. Epi n ap mete pimiento nou. N ap mete pimiento nou. Nou wè? Mete pimiento nou. Epi, n ap mete zonyon nou. M renmen zonyon anpil mwen menm. Kantite an pral depann de ou, oubyen n ap gen yon exact resèt. On resèt online ke ou kapab manevre lè ke w fin goute l pou wè kisa w ka ajoute de mwens ou de plis. Apre sa, nou konnen Ayisyen renmen lay. So, m mete 4 cloves garlic, 4 mòso lay. Ok, paske m renmen ti lay mwen. Epi n ap mete paprika a avèk ti cayenne nan. So, nou mete ti cayenne nan. Ok, kounye a m pral mete yon engredyan la, tande byen sa ke m pral di nou la. Arrowroot powder a, oubyen sa nou rele corn, oubyen nou ka itilize corn starch. Mwen mete li, se paske mwen pral itilize, m pral manje li avèk sa yo rele chips. So, lè konsa, li vin fè li pwès. Lè ke w al mete l sou dife, nou pral mete l sou dife, li pral pwès. So, si w ap fè lasagna oubyen makawoni, ou pa oblije mete sa ladan. Ok? Si w ap fè lasagna avèk makawoni, omit sa oubyen retire sa, pa mete li ladan. So, mwen pral mete yon tablespoon sa, se jis pou m kapab manje li avèk chips. So, jodi a m ap fè yon cheese sauce pou fanmi mwen kapab manje avèk chips. Ok? Mwen mete yon tablespoon, yon tablespoon. Epi nou genyen dlo. M pral mete yon kòp dlo. M gen 2 kòp edmi dlo la. M pral mete yon kòp dlo. Yeah, ok, that's exact. Pou kounya. Epi mwen pral blende li pou make sure tout bagay blende. Apre sa, m ap ajoute rès dlo ke mwen bezwen mete a. Ok. Kounye a mwen pral goute li pou m kapab wè kòman sèl la ye, kòm m poko mete sèl, m te mete seasoning. So kounye a mwen pral goute li pou m kapab wè kòman sèl la ye ladan li. Ok, l ap pran ti sèl de plis. So kounye a, m ap mete, pou m ka byen mezire li, m ap mete yon teaspoon, m ap mete demi teaspoon sèl. N ap mete sèl la tikal pa tikal, paske nou konnen pa tout moun ki ka pran anpil sèl. Oh, moun yo, nou bliye sitwon nou. N ap mete sitwon nou kounye a la. So, n ap mete, n ap kòmanse avèk 2 tablespoon. 2 tablespoon sitwon. Nou manke bliye sitwon nou. 2 tablespoon sitwon. Sa ka rive ou ka bliye yon bagay, men dè ke ou goute li, w ap reyalize sa ke li pa genyen ladan li. Ok. Ok. N a pral goute kounye a la pou nou wè sa ke li manke. Ok, l ap pran ti sèl toujou. So, maybe 3 ka teaspoon sèl. Ok. Ok, so m mete yon ti kal sèl ankò. Gen moun ki renmen bagay yo tangy, tankou m ta ka di pou l on ti jan gen anpil sitwon. So, moun ka jwe avèk sitwon an. Nou blende ankò pou sèl la ka fonn, ka kraze. Ok. Kounye a mwen pral ajoute, m t ap bliye sa, m pral ajoute mwatye kòp dlo ankò. Ok. So, nou mete yon kòp lèt, yon kòp dlo, yon kòp edmi dlo. Ok. Yon kòp lèt, yon kòp edmi dlo. So, nou mete antou 2 kòp edmi likid. Ok, so n ap bezwen ajoute yon ti sèl ankò. So, pretty much, se yon ti spoon sèl. Yon ti spoon sèl. N ap ajiste resèt lan pou nou. Ankò yon fwa, m ap di nou sa sou website lan. M ap fè nou konnen sa, link website lan anba videyo a, si w bezwen pou l mennen w tou dwat nan website lan, w ap al anba videyo a nan YouTube, epi w ap jwenn link website lan. Ok? Pafè. Kounye a, gon lòt pwosesis ke nou pral fè, ke nou p ap ka wè malerezman. M pral mete li sou dife pou l kapab pwès yon ti jan tou piti. Epi lè ke m fin fè li, m ap montre nou. Pa ale, rete branche. Kounye a, men rezilta cheese lan, men kijan cheese lan sanble lè ke nou fin mete li sou dife. Li vin thicken, li vin pwès. Ok, li vin pwès. Ooh, bagay sa santi bon. Li santi bon. Wow. Yon moun ou bay moun sa manje, bagay sa l ap mande sa l ap manje la. Tèlman bagay la santi bon epi l bon. Ok, so mwen menm mwen pran rès la, mwen mete nan yon mason jar oubyen nan yon bokal pou m kapab konsève li nan frijidè. Lè w fin fè cheese sa, li ka rete nan frijidè up to yon semèn. So pandan semèn sa, fò ke ou itilize li. Si w konnen w p ap itilize li pou semèn nan, pa fè tout sa. Nou konnen l pa gen prezèvatif ladan ni, so nou pa ka kenbe li pou anpil tan. Oh, m ap pale, bouch mwen ap fè dlo, moun yo, ban m goute, ban m goute. Bouch mwen ap fè dlo, m pa ka ret tann. Ban m rele timoun mwen yo, vini Markney avèk Mervan, vin goute. Se timoun ki renmen cheese avèk chips. So n a pral goute pou nou di kijan nou wè l. Goute Mervan, goute. Kite Mervan goute avan. Kòman w wè l, Mervan? Li bon. Mezanmi, li bon. Ban m pran pa m, ban m pran pa m. Lè ke w fin fè sa ou menm, ou pral wè kijan l bon. Kounye a se kou pa m pou m goute. Wi, bouch mwen fè dlo, m pa ka tann. Mezanmi. Mezanmi. Ah, wow. Wè. Li vrèman bon. Kounye a. Li bon. Wi. M pran ti kal ankò. Nou ka manje l avèk chips. Bouch mwen ap fè dlo. Nou ka manje l avèk chips. Nou ka mete l sou tèt pizza tou. Nou mete l sou tèt pizza lè ke li fin konsa, lè ke li fin pwès. Nou mete l sou tèt pizza. Pa mete l likid la. Sou tèt pizza a. Mete sou tèt pizza a lè ke li fin pwès. Nou wè, chips lan gentan fini wi, timoun yo fini l. Konsa timoun pa w yo pral fè tou. Konsa timoun pa w yo pral fè tou. Yon lòt bagay ki vrèman enpòtan tou, nou ka mete li sou nan sandwich. Lè nou fin fè sandwich, nou mete li nan mitan sandwich lan. M ap montre nou yon lòt resèt kòman nou kapab fè burger. So, oh, mezanmi, timoun yo fin manje tout. Wow. Konsa timoun pa nou yo, se yon bon ti treat. Se yon bon ti treat li ye pou timoun. Lè ke w fin fè li, w ap wè kijan pitit ou ap renmen l. E menm ou menm, lè ke w fin fè l, ou pa ka ret tann pou kapab manje cheese sa avèk dip sa. Mezanmi moun yo, m ta swete ke nou kapab fè cheese sa. Yon fason, se yon fason ki pi sen. Se yon bagay ki pa gen okenn lòt lèt ladan li, pa gen ze ladan li. Tout bagay ladan li se plant based. Se yon bagay, se bagay ki vegan, se bagay ki natirèl. So, m ta swete ke nou fè cheese sa lakay nou pou fanmi nou kapab enjoy. Lè ke nou manje an bòn sante, nou genyen yon espri ki pli klè e yon konpreyansyon ki pli klè. Rete branche pou yon lòt videyo ankò. A la pwochèn!